gen pwoblèm a nenpòt atis la. Se vre genyen ki ka rive konn wè m k ap ban m dan di sa m pa gen avè l, men m pa gen anyen avèk atis. Byen ke gen atis yo menm konn ap di k ap kopye m, k ap pran vibe mwen e sitou anpil bagay sou entènèt la, men kanmenm ki vle mete m anfas moun, men konnen mwen menm stil mizik m ap fè a. Atis ki popilè, Kiyès, kiyès atis ki popilè, atis yo konnen. Non men m pa vin fè pèsonalite la, ou konprann, men kanmenm. Gen atis Netchema la konn wè m tou yo ban m dan di gen atis m konn kontre nenpòt 5, 6 fwa nou pa menm salye lòt sou pretèks nou pa konn sa n genyen. E pou m klè ansanm avèk ou, m pa di yon atis vòlè mizik mwen. Yon atis gen dwa wè m m ap fè yon stil mizik, kouran pa m nan pozitif, m travèse pèp la. Sa ka rive tou, ou se yon bèl atis moun nan ye tou, m se yon bèl atis, li pran nan kouran pa m nan li vin jwenn mwen. Èske w konprann sa m di w la? Pa gen anyen mal nan sa non mesye. Non pa gen anyen mal. E m felisite nou tout e m met chapo ba nou. Men sa pa yon pwoblèm tou. Si pa egzanp nou twouve vibe la bon, nou fè yon ti kopye ladan l. Men fòk nou Fò n ka di sa, fò n ka respekte sous la. Se pa fanatik yo lè l ap vin di sa pou n di ok sa te la avan nou boude. Si l te la avan yo t ap di m t ap kopye w. Men, wè la, m pa ka ri non, m vrèman gen pwoblèm. Non, non, Ou tande. N ap di, n ap di tout moun k ap kopye m yo tou. Bon bagay, vibe la bon, epi rete tann. E m gen anpil bagay dèyè, m p ap.